byen ke lavi m. Wow. Epi, m di tèt mwen, m pa menm wè poukisa w ap viv toujou, Annie. Paske si w ap viv, w ap blese tout lòt moun sa yo. Paske Carel, mwen jwenn anpil vye mesaj. De bagay m konn wè moun ap ekri nan kòmantè, sa yo pa anyen. Ke sa w jwenn an prive? An prive, m konn ap jwenn de mesaj ki di ke w pral mouri, tout fanmi w pral mouri, e sesi Carel, bagay sa fè manman m fè yon dezyèm stroke nan lavi l, manman m kokobe chita yon kote. Waw. Donk, ann fè yon tounen. Sa vle di, ou vle di m ke se te yon peryòd nan lavi w ou te gen dè zide swisidè? E kòman w remonte? Kòman w soti, kòman w soti nan twou nwa sa a, m ka di? Yo pral wè l nan videyo a, Carel. Mwen medite e priye anpil. Epi ou jwenn sipò moun kanmenm nan lavi w? Èske w santi ke w pi konfyan kounye a pa rapò a moun ki bò kote w? Èske w santi ke valè sa w te ap kesyone tèt ou si w genyen an, ou rejwenn li? Poko fin fèt a 100%, men mwen sou wout la, Carel. That's good. I'm way better now. Fò m di w ke sa fè kèlke jou nan lavi m ke m kòmanse souri, paske m te fin pèdi gou viv mwen nèt. Sa fè kèlke jou nan lavi m ke m rekòmanse souri e ke pou albòm mwen an, premye albòm mwen ap vrèman pèsonèl. M renmen sa. M renmen sa paske mwen menm mwen renmen lè atis pale de eksperyans yo paske trè souvan moun yo chante eksperyans lòt moun oubyen yo enspire de sa lòt moun ap viv men yo trè souvan pa vle mete tèt yo deyò paske yo ka parèt trè vilnerab. Vwala. E ou menm, jisteman, nan mizik la ke moun yo pral tande, se egzakteman sa ke ou di, ou pale de tèt ou e kòman ke ou mal e kòman ke jisteman ou wè e tout pa ke w ap fè jisteman pa jwenn rezilta ke ou menm ou espere yo e feedback petèt ke, paske jan w t ap di an, ou se yon moun ou vle wè moun souri epi moun ou anvi fè souri yo, se yo menm jisteman k ap mete lapenn nan kè w. Carel, li, m p ap di 99 pousan, 90 pousan de moun ke mwen sakrifye lavi m pou yo, de moun ke mwen renmen a tout kè m, de moun ke mwen bay tout mwen menm, yo toujou vire do ban m, yo toujou abandone m nan pi move lè, yo toujou, lè m, sa fè m di 90, 90 paske genyen ki rete, genyen ki rete. Men, li di, lè w konnen ke se de moun ke w bay tout ou menm pou yo, epi yo pa menm deside ba w. Ou bay moun nan menm sa w pa genyen. Epi moun nan li menm nan sa l genyen l pa vle ba w ti moso ladan l. Ou di sa nan mizik la. E, apre tout debwa sa yo, donk moun yo ka konprann ke lè yo wè Anie Alerte pa tweet oubyen pa poste anyen, se soufri w ap soufri. Ah! Te gon premye epòk nan vi m Carel, lè yo vin di m ke manman m, paske m pa t la, manman m chita nan lakou an, epi l tande yon moun k ap eksplike l istwa ki pase a, ke yo di ke mwen tiye, se mwen menm ki tiye moun, epi dènye pawòl manman m di, manman m di, pitit mwen an, Anie wi, epi l tonbe sou fas Carel. Yeah. Manman m fè 3 jou nan kochma, li pa konn ankenn moun. Epi lè m ap gade de kòmantè moun y ap di m ke se manman m ki fè, se fanmi m ki fè, si yon moun ta rankontre manman m, se yon zanj sou tè Carel. Wi, epi se sa moun yo pa konprann. Anpil moun, e nan peryòd sa espesyalman, mwen menm mwen te yon ti jan trè, se pou sa, of course, gen moun ki pa renmen m, gen moun ki pèdi paj YouTube yo, etc. M trè fyè ke petèt m ka fè sa, tout omwens, paske m pa t ka rive goumen kont tout moun. Moun ki t ap jisteman itilize imaj ou, itilize foto w, itilize foto Mika oubyen fè lòt foto pou fè yon seri de bagay. E moun yo pa reyalize ke, wi se vre ke yo fè yon clickbait, yo gen de twa views, yo fè de gouden. Men konbyen vi ke yo mete an danje, e w ap pale la kounye an de rezilta ki genyen ke manman w fè yon stroke. Wi, manman m fè, lè manman m fè stroke lan, epi Nou fon jan m gentan yo gentan rele anbilans, yo blije son elikoptè yo chèche pou al mennen l ale paske te gen pwoblèm gaz etou etou. Doktè ki sou manman m nan se zanmi on zanmi m epi l di m pa gen ankenn espwa pou manman Ani. Epi l di yo di li di ke si manman Ani tande on nenpòt ti stroke li fè ankò l ale nèt. Epi m se lè sa m di l sa vle di l pa pou janm rekanpe ankò? Carel manman m son moun de pye. Manman m chita yon kote kounya. I don't wanna cry, I'm sorry. You can cry if you want, maybe w ap, if you have to, se pa if you want, if you have to, but let's switch a little bit. Yes, please. Let's go to the song. Se yon mizik trè pèsonèl ki anonse album ou. E dekò la jisteman ale avèk mizik la, kote ke gon sèn nan videyo a ke ou ta pral literalman, jisteman, piske nou t ap pale de ide swisidè, mete fen a lavi w avèk kòd sa, and then gon bagay ki pase. Se tankou se yon mirak, epi ou menm ou vin reviv. E se nan reviv la ke n ye la kounye a. M se yon mirak, Carel, ou mèt di sa. Ou se yon mirak. Mwen k rete vivan toujou, m se yon mirak. Enben, ok, n ap selebre mirak sa. E m vle kontinye selebre mirak sa. E pou selebre mirak sa, semèn sa, ki se yon semèn ase enpòtan, paske ou nan semèn sent, ou genyen Jezikri, ke yo te sakrifye, krisifye, padon, alòske jisteman Jezi te vini pou preche lanmou, pou preche lapè, epi Bizarman, e lè m di bizarman, Labib la vrèman eksplike sa, kote ke yo lage yon vòlè pou kenbe l. Pou kenbe l. E se egzakteman sa ke n ap fè chak jou. Wi. N ap kondane de moun ki konplètman inosan, epi n ap venere, n ap voye bèl flè, e bat gwo bravo pou moun jisteman ki koupab yo. Mwen di sa chak jou, Carel, mwen di Pi gwo pwoblèm nou nan lavi sa kounya jenerasyon sa, se paske n ap venere koupab yo, epi inosan yo menm menm menm, n ap maspinen yo. E wè lè moun nan inosan Carel, epi li wè de moun k ap di de bagay sou li, li tande de bagay, li p ap ka kenbe Carel, li difisil. Mwen tande anpil jèn, anpil moun kounye a, se sa k fè mwen vle rantre nan koze pou m konbat moun ki gen depresyon, paske m konnen, m pase la deja. Yeah, yeah. E donk kounye a, mizik la, kiyès ki ekri l, e nou pale de twa pawòl ki ladan l, se Smitty ki reyalize videyo a, epi answit ann pale de mizik la, e n ap switch sou pwochen albòm nan, ke m sipè eksite ki pral vini la. Mizik la se Mal, tit la se Mal, se Nickenson Prud'homme. Fò m di nou ke se un grand frère, se son moun ki pa janm pa la lè m rele l nan telefòn, Epi, a lepòk, m pa te bon menm, li toujou ap di m maestra, paske m rele l maestro, l ap rele m maestra, maestra, w ap ka ret atè a non maestra, fò w ret kanpe wi maestra, m pa dakò sa non maestra, m di maestro, m pa wè kijan m pral parèt sou moun yo ankò. M di, m pa vle fè okenn entèvyou, m pa vle pale de sa, men m tèlman gen de bagay anndan m ke m anvi di, se chante pou m ta chante de sa. Epi l di m, enben Anie, ann chante. Epi m di l, kisa n ka fè? Li di m, men vini nan estidyo an, m gen de bagay, ann fè yon bagay, ann rekòmanse yon bagay. Men, avan sa, m fè plizyè bagay. Carel, m ale chak lè m al nan estidyo, chak lè m santi m pa bon menm, m al nan estidyo. Menm ke m ap kriye, m ap ekri, m ap chante. Epi Nicky di, ouh, Sè m, fò w al yon psikològ. Paske twòp bagay anndan w ap boule w. Lè w vin la, e kòmsi enèji a, ou menm, li di, Ani m te konnen k ap souri toutan, poukisa m pa ka jwenn menm yon mwatye ladan l ankò? Epi l di m, Ani, mizik sa, li pa bon, an nou travay toujou. Epi l di, bon, Ani, fwa sa ann fè yon mizik, ann kòmanse de zewo. Epi m rive vrèman nan estidyo a, li ban m tande, li ban m tande melodi, enstrimantal la. Epi l di, sa se mizik mwen wi, Ani, se yon mizik m pral sòti. Epi m di, Maestro, fè m kado l. Ah wè? Li di m fò kado l, m di wi, m santi nanm mwen mande se sou beat sa pou m chante sa m anvi chante yo.